M te ka fè w vin nan kay la vre wi. Men, ou konn ki valè bagay m fè pou kay sa? Ou konnen m pa gen lòt kote pou m rete. Se sè m nan m oblije tiye pou yo pa mete m deyò nan kay la. Kidonk, m vin la a, kote mari l la ye a, se lavi mari l la m ap pou m retire pou m ka pran tout byen yo. Tout bagay yo genyen, machin, tout sa yo genyen pou m posede yo. Papa m sèlman nou te rete. Lori touye papa m. Lori lage nou nan lari a. M pa t ko gen nanm. M te tankou yon sobodo. Kounye a m pa gwo sobodo ankò. Kounye a m vin milou. M vin milou. Lori. M pral vanje ansanm avèk Lori. M pral vanje pou manman m, m pral vanje pou papa m. Ay, m resi pran, m pran kaka, m resi pran. M pran kaka jodi a. Oh! Sa vle di pou Milou pase sou poud sa m tann lan li pa pran? Ah bon? Milou djab la vre. Wè? Ou gen pou wè la se Tara ki gentan al rakonte Milou. Depi sou jan m wè Tara te leve lakay mwen an m te gentan konn ta pral rakonte Milou. Wè Tara sa a, m pral, m ap fè Tara konn kiyès ki Lori a. Se la manzè konn chita. M pa ka pran manzè la menm. M foure manzè, m pa pran manzè la, manzè mechan. M pa konn li a trèt. E konsa m sèvi a trèt mwen menm. Jodi a pap pase pou m al kay Milou non menn. Fò m al kot Milou a wi. M pap rete pou m al kot Milou a menm, fò m al kot Milou a jodi a non. Van ap toujou la, m a toujou vin pran ti van m. Bon m al kot Milou a pito, paske Milou pi enpòtan. ti mache epi m tou pase, m tou pase wè w. Ok. Kòman w ye? Ti sè w la anfòm? Li ok wi. Yon bagay m te vini pou m eksplike w la. Sa l dwe ye la? Yon bagay tankou pou m ede w oubyen? Bon, l ap ede nou toulède. Èske w sonje m te di w dam m te sove Lori yèswa nan men nan? Li. Li mouri? Non. M te kwaze avè l. M te kwaze avè l epi li di m konsa, e l ap fè yon sòti, pou l ka al chache yon bagay pou l fin avè w. Aprè sa, lè l fin di m sa, m al lakay mwen. Li kwaze avè m yè. Li di m konsa, li tann poupou anba. Ou wè ki bò nan ti riyèl anba a, lòt bò a. Lori ki di w sa? Wi, li di m. Li tann poud pou mwen. Li tann poud pou ou, ou pa pran ladan l. Ou wè, li di li tann poud pou ou pa pran ladan l, sanble w gen pwen bay dyab, yon pakèt bagay sa yo. Men mwen, m vin la, m vin di w sa, paske m bezwen konn kisa w ap fè avèk Lori. Pou di m ou pa nan konminezon ansanm avèk Lori, Tara? O, mwen menm, m ta nan konminezon avèk Lori pou m ta vin la, m ta vin eksplike w tout bagay sa yo? Ou sanble bliye Lori te manke tye sè w la e mwen k sove l. Poud, wi, sa ka rive, ou sove sè m nan, ou vin sou pretèks ou sove sè m nan, epi pou w ka konn plis bagay de nou menm pou pote bay Lori. Lori tann poud pou mwen. Sa vle di, kòmsi ou panse m ta nan konminezon a Lori pou l t ap tye sè w la, m ta sove l pote ba ou la? Li tann poud pou ou li di m sa ankò pou m ta vin sou sa? Enben ou pran m pou yon trèt, poukisa w pran m? Si m konnen m pa vin di w sa, si m konnen m pa vin di w sa. Kòman, ok, kòman fè Lori fè konnen w pou l esplike w li tann poud pou mwen? Depi lè m fin sove sè w la, li genlè konnen se kèk fanmi w m ye, depi l wè m li toujou ap takinen m. E nan kontèks sa li vin di m sa. Ou panse m pral kwè w la? Ban m bagay la pi byen. Si w pa vle m eklate ti sèvèl tèt mwen ansanm avèk boutèy sa ban m verite. Kalme w, tanpere w, m ap pale avè w. Èske se pa zanmi Lori w ye? Non m pa zanmi Lori, se depi lè m fin sove sè w la li dwe panse se fanmi w m ye epi li tou ap takinen m. Kot sa w pa vle konprann nan la? Epi w byen w ye epi w ap kòmsi kounye w leve kont mwen. Se depi lè m sove sè w la nan men Lori an, pou li panse se fanmi w m ye, epi men konsa li vin tou ap takinen m. M fin kòde w pou m met ansanm avè w pou m di w kisa n ap fè avèk Lori kounye a se kanpe w kanpe pou bat mwen poutèt sa ankò, e tandiske se pou ou m ye, ou pa konprann anyen. Ou pa konprann anyen nan anyen, kòmsi ou pa konprann anyen menm menm menm. A machè menn. Kòmsi ou pa gen konsyans ke m te fè yon bagay pou ou, se koz sa ki fè l. Èske m pa t gentan di w depi lè Lori wè vizaj mwen m sove sè w la, li pral takinen m? Alò w panse yon vye moun tankou Lori, m te ka zanmi Lori? Ou pa konprann menn, ou pa konprann non, si w ka leve bouyi avè m pou sa la, ou pa konprann anyen menm menm non. Kòm ou pa konprann anyen, m oblije al lakay mwen paske w gentan bay, m ale mwen menm. M ale wi, m pa di w anyen pou kriye. Sa va vin pale w. Ou pa ka ap rele m kounya, bon, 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 ou gentan ap nève sou mwen, bay, w ap ban m kout boutèy, epi kounya la w ap rele m. Men talè. Papa ou serye nan sa w di a Lori tann poud pou mwen vre? Mwen di Lori lè Lori wè m yè li di m sa menm wi sak fè m pa gentan vin di w sa depi yè se paske m te gon bagay m ap jere m pa gen chans vin kote w li kwaze avè m li di oh m wè w ap ouvè kò w ap bat kò w m tann poud pou grimas la tande m di ki grimas oh Milou m di kiyès ki Milou li di oh ti dam ou te kouri vin sove bagay sa lè sa m vin rapid m di an de ou l ap pale li di m li tann poud la pou ou e depi lè l di m nan riyèl anba a m gentan santi se ou menm. M gentan santi se pou ou li tann kout la. Tara m vle fin ansanm avèk Laurie wi. Ou vle fin a Laurie? Wi m vle fini ansanm avèl. Paske mwen menm depi wè m te gentan fin di w m kanpe avè w la la, m avè w nèt. Di m sa w ap fè epi pou n jere Laurie. M pral lakay Laurie. Ou pral lakay Laurie? Wi. Ou kwè sa? Wi. Ebyen m pral chanje. M remèt kò mwen, m ap tounen vin jwenn ou. M ap chanje m epi m ap rele w. Ok. Laurie konn tout pou mwen. Kòman m fè pa konnen? jodi a la, se dènye jou pou m fini a Milou. Milou panse se wa li ye, m konnen Milou pa anyen. Se Milou se yon timoun li ye, nan men m li leve. M ap jwenn bout li kanmenm. Dènye jou jodi a m fini avè l. E sa a li menm m ap pede rele l, m pa ka jwenn li. Li menm se konsa l ap regle. Wè la, mwen fò m konn sa Milou ye. Prepare m ap prepare pou li la, l pa konn sa m ap prepare pou li. Se pa m ap pale pou li menm. Gen la. Pou dat m ap rele w la Tara, e kounya w rive sou mwen? Ou tache telefòn ban m. Ou ta toujou ap pale w pa ekip tenten menn. Ou toujou sou Tara, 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 Tara. Sa w genyen menm? Ou pa konn kisa m genyen deja? Sa w genyen la? Milou ankò? Ban m di w byen. M pa nan fè pil balan pou ou. Wè jodi a la, egzakteman fò m touye Milou. Sa k di w Milou ap touye w anvan? An, enben, on konplo w fè, on trèt ou ye. Si se on trèt ou ye, ou mèt di m sa Tara. Trèt? Ou konnen deja e pou ou m ye. Nan kisa w pou mwen? Nan kisa m pou ou a? Jan m wap pale a la pou mwen. E pa koz ou menm m antre kay Milou pou m al chache bagay nan bouch li pou ba ou. Oh Ayisyen, ou ka toujou fè sa? Bon, m pa janm konnen ki kou w ap prepare pou mwen. Konbyen fwa m trèt ou deja? Ah men se yon jou wi, tout moun, tout bagay ki rive se yon jou li rive. On rès moun ou ye si w ka di bagay sa. Ok èske pa rès sa, wè m ap di w sa. Ou konnen depi w trèt mwen. Pa nève baz. Depi w ap trèt mwen ou konnen. M ap Pa nan tèt ou, zanmi danfans Wè sa a la, pou m annik boure l anndan gòje Milou, brase l, epi ban m montre w toujou, genlè w pa konprann, ou pa ka konprann. Ban m, ban m, ban m, ban m ba w istwa, ban m ba w istwa. Wè sa a la, depi m tou parèt sou Milou, m ap annik tou tchoup, tchoup, m pete de je nan tèt li, epi m annik pran sa fè. Ok, ban m ba w istwa. E si lè si w pa trèt mwen, se nan gòje w kouto ap pase. Ah! Ban m di w sa deja. Plizyè fwa m wè w gon mòde m ap pale avè w pou byen w toujou ap menase m. Pou byen? Ou di w konnen fanm Pòtoprens gen mistè zim yo pa ka ban m presyon. Ou konnen m pa pran sa nan men w. Lè m rive sou ou, m pa konn ki fanm ki kote w ye. Lè w te piti, ou poko konn tout sa k t ap pase. Kounye a m ka esplike w. Lè nou te piti, nou pase anpil mizè anba men Lori. Sitou pou ou menm. Pafwa m konn ap sot lekòl, ou anndan ansanm avèk Lori, m tande Lori k ap joure w. Fout retire w sou chèz la! Mete w atè! Li menm konn ba w napon pou w siye bagay anndan kay la. M pa konn si w sonje bagay sa yo paske w te piti. M pa konn bagay sa yo. Si se pou mizè w pase mizè anba Lori. M konn vini Lori fè manje pou manje Lori tèlman ap joure w ou pa manje m pa manje. Pafwa menm mwen menm m konn vini lè Lori ap pale ansanm avèk ou Lori konn teke toke tèt mwen l voye vòltije tèt mwen lobò m potko gen nanm. Lè sa M potko ka reyaji. Papa m se te yon lòt egare ankò. M pa konn kisa Lori t ap defann nan papa m. Lori te mèt te fè nou yon bagay, lè papa m vini, m rele papa m, m esplike papa m, papa m toujou di li p ap pran pawòl timoun. Enben jounen jodi a papa m mouri, men papa m nan pye verite, mwen nan pye manti. Jiskaprezan m pa janm konn kòman papa m fè mouri. Men mwen menm m pa konn kòman papa m fè mouri tou. Pase Tiger ki te zanmi m, Tiger vin rele m li di m se Lori ki touye papa m tou. Li ka vre, li ka pa vre paske Tiger a se yon moun m pa t danse Lori ap fè l. Lori ap fè l. Lori touye papa m pou byen, li touye manman m pou byen. Si Sa k fè kay manman m nan nan men nou? M pa konn kòman Milou fè pa pran nan poud la non. Men mwen menm m panse poud la pa bon. E sa fè w te gentan akize m ou di konsa oh se mwen menm ki t al fè Milou pa pase nan ou t al pase lòt kote a. Oh pou m tann yon poud pou Milou se mwen avè w ki konn bagay la epi pou mwen Milou janbe poud la li pa pran pou m pa gentan konn se ou menm. Mwen menm? Tout moun t ap panse ak sa ou se ou pa t ap panse ak sa? Mwen menm? Paske w pa fè m konfyans. Oh sa vle di m sipoze fè w fè w konfyans a 100 pou 100? Ok ann pale sa fè kounye a. Kounye a la aswè a la. Mwen m di w byen tèlman m panse poud la pa bon. M pran poud la pandan Tiger al lakay la m pase dèyè do Tiger m lage yon ti poud si lè Tiger mouri. Tiger detire l mouri, m antere Tiger menm kote a tonton Milou a. E neve papa pitit ou menm. Yow! Gad figi manzè, malfèk, gade gad lèl malfektèz. Ou se malfektèz tou paske ou konnen m se malfektèz epi w antre anba m. Ou pi mal pase m. Ou te gentan konn sa m ye deja. Ou pi mal pase m. Nou de a e menm bagay la nou ye. M janm tchwe moun mwen menm? Sa w frekante el ou ye. Bon ou konnen m konsa epi w antre anba m epi w ap vin joure. Veye kò w anba. Sa w frekante el ou ye vre. Si m te ka aksepte pran pa avè w mwen menm Tara m te gentan konnen m ap fini konsa. Lè w ap bat kò w la, e paske m pa t voye w touye moun wi. Lè sa w pa t ka deside avè m. Ou pa t ap ka voye m touye moun tou. M t ap touye w. Ou t ap touye m. Wi. Ou dwe konnen m pè w. Ou pa pè m epi w ap jwenn sa moun dòmi. Men ok, ann kite sa. M te gentan fin reziye m mete nan ka avè w, m reziye m nèt. Sa n ap fè pou bay Milou a menm? Paske mwen, mwen Milou sa kòmanse ban m pwoblèm. Manti, pa ba w pwoblèm vre. Gade sou mwen wi. Wè Milou, aswè a la a, Fòk m al lakay Milou, nou de a ki pral kay Milou pou m jwenn tout Milou. Ki aswè se swa menm wi. M pa nan pale franse avè w la non, m kwè se Milou konn tout konplo w fè sou do l yo deja wi Lori. Bay biznis mwen, ou pa vin mete m nan bagay. Ey, Milou konn tout konplo w fè sou do l yo deja wi. Ok. Milou konnen poud ou te tann pou li a l pa pran wi. Ah bon tala, wè ou menm, ou merite yon kout kouto nan gòj ou. Hein, sa k fè sa? Wè si Milou konnen se mwen avè w sèlman ki konnen. Kay manman m nan ki nan men l nan. Manman m mouri kite 2 kay pou nou. Papa m mouri kite 2 kay pou nou. Youn pou Milou, youn pou Mochni. Bon men machin yo Lori. Manman m mouri kite 2 machin, youn pou Milou, youn pou Mochni. M pa kwè m pral pran plis pase w. Lori vann yo. Lori vann? M al lòt bò a tou lòtrefwa m pase m wè machin nan vè la menm, vè la nan lakou a. Lori pa ka vann youn. Lori gen papye nan men l. M gen tout papye m. M kite Lori nan kay la toujou. Papye kay mwen nan men m. M gen nanm, m ase gen, m ase gran kounya. Lè tonton m te vin la, èske l konn tout bagay sa yo? Tonton m konn tout bagay nèt. Tonton m okouran de tout bagay. Men nou pa t vle kite w konnen. Ou pa t ko nan laj pou w te konprann, kounya ou vin konprann, m ka di w. Pitit Lori a ki te mouri a, se mwen menm ki te touye l. Ti Sonn wi. Yes, mwen k touye l. Oh oh. M pèdi manman m, m pèdi papa m. Sa k fè m te mande w pou li a ou pa t di mwen anyen an? M pa t ap ka di w sa. Kòman m ta pral fè kanpe pou m te di w sa? Pandansetan manman m anba tè, papa m anba tè, w ta pral di m non, m pa gen rezon pou m te touye l. E m gen rezon pou m fè l. Mal non, paske Lori fè m twòp mal. M gen rezon pou m fè l. Kè m pa fè m mal non. Tonton m ankò ki pa janm vini an, se Lori ki touye tonton m. Ki tonton Menòk wi? Tiger mouri, Tiger pa nan batay. Milou gen espri sou li tande. An pou menm lè Milou pat pran nan poud la e pou grenn dan konsa pa Ou dil sa, ou dil sa, m pa ka konprann, sa m pa ka konprann nan. Wè wè la m di w antrav ou ye a. Antrav ou ye. Nou dil sa. Se sa map di w Tara. Si se ou k ta dèyè tout bagay sa w ta rakonte Milou. Tara ou konn kiyès m ye? Ni m pa pè pike w. Si m pa pran w a bal, met bal nan dèyè w, m ap pran w a kout. Lò ou gen bal, m gen bal. E wa veye pou m pa kloure tou grenn zye w avèk yon pik. Wè la Tara, m pa nan pil pale anpil avè w. Aswè a menm, fòk ou mennen m kay Milou. Di sa w ap di m. Nan ki lè nou pral la? Si nou pa al nan onzè, minwi, paske lè sa a dyab mache. Onzè minwi? Wi. M pral mache nan lari kòmsi pou moun al wè m. M ok. M pral lakay mwen, m pral chanje m epi m ap tann ou. W ap pa bezwen rele m. Pa vin bege ban mwen. Ou pa bezwen rele m ni ke ekri m yon mesaj epi m ap vin jwenn ou pou n ale. M ta swete sa. M pral lakay la, m pral chanje. Epi si w pa fè sa, se ou k ap wè l. Ah! Di ah! Moun fou. N ap jere sa. Tout bagay nan men nou. Degaje w, tout bagay nan men nou. Degaje w. Sa m pral fè Milou pase la, Bondye papa. Ayy! Mache m ap manje Milou anba kout kouto. Wè sa, depi m parèt m tou fè sa. Chut! Chut! Epi m fin avè l. Lori ki touye tonton Menòk. Kounya si m ta jwenn Lori pou m ta rache Lori m mete l nan bokit sèl pou m pa ta gen rezon m. Men sa li touye l epi nou pa jwenn li pou nou antere. Li antere l e malfèktè l ye li antere l. Bon m pa janm wè Tiger m pa touye Tiger m pa janm wè l m pa konn si se alèz li pa alèz ansanm avèk Lori ankò ki fè l pa vin pote ban mwen paske l te di l t ap kanpe avè m. Enben fò fò Tiger e zanmi w li ye fò rele l. M ap rele l. Tout tan w ap w ap mande m kijan manman m fè mouri pou m esplike w sa m ap regle nan lari. Pafwa lè w wè m soti nan lari tou de nwa m mete kouto m bò kòt mwen se a Lori m pral kwaze. Pafwa m konn soti m pa jwenn ansanm avè l. Lè m te vini ansanm avèk kouto dènyeman an, lè w te mande m kibò m soti a, m te depoze kouto a la son patwè a, se lè, se nan jou sa m te sot tiye Ti Sonn. Sa etone m men sa pa fè m mal. M pa t konn te nan yon bagay ki louch non men Ti Sonn byen mouri. Paske m pa di manman m, m pa di papa m. Jou m te nan lari ou te rele m ou te pran pòz ou te malad sou kanape a. Se a Lori m ta pral kwaze kouto m te sou mwen. Ou te fè, ou fè, ou fè jounen an echwe nan men. Byen petèt li te ka pou yon byen paske byen petèt ou te gen dwa kont, ou te gen dwa wè Lori te gen yon plis bagay nan men l l ap maniganse pou ou. Pou mizè m konnen nou pase jounen jodi a. Ebyen, ban m di nou, Lori pa sipoze ap viv toujou non. Ah sa vle di la Lori gentan gon plan pou l tchwe Milou aswè a. E mwen m te gen plan pou m al kay Lori avè Milou. Kounya la, Lori gentan mele m nan bagay la. Di wi, se trèt m ye, se sesi m ye, l ka tchoup, li ka sesi, li ka sela. Bon. Ay di la, si gon moun ki pi trèt la, se Lori. Lori dèyè antrave m. M ap di Lori. Lori sa, malfektèz manzè ye, gad manzè tchwe Tiger men. Tiger a merite mouri vre, djòl li twò mache. E trèt li ye kote w wè l la, l nan de kan. M pap ka kenbe bagay sa pou kò m non, fò m al kay Milou wi, pou m al di Milou bagay sa. M pap ka kenbe l. M ap fini ansanm avèk Lori. Ou pa ka fè sa pou kont ou non. M ka ede w wi. Nan kisa w ka ede m la? Sa w ka fè? Lori se yon dyab Lori ye wi. Menm si m pa t kòmsi konn manman m, m pa t abitye avè l, men papa m te abitye a papa m, m konn papa m, m te renmen papa m, m te renmen m anpil wi. Ebyen se Lori k touye papa m, Lori k touye manman m. Yo menm ki, li menm ki fè aksidan an. Tout mizè nou t ap pase la yo. Se pou byen manman m, se pou byen papa m Lori te bezwen touye nou. Men kòman n ap fè sa? Èske n ap fè tonton m Bèl Atis vini pou nou fè yon bagay? Lori pa ka viv toujou. Mwen m bezwen rès de lavi m, m bezwen li nan lari an. Yon lòt bagay ankò w pa konnen. Lòtrefwa pase, Lori al tann poud pou mwen. Epi w pa gen anyen? Tonton m te ban m yon bagay. Chak m ap panse ansanm avèk sa tonton m te ban m nan, se chèn sa m manyen. Sa vle di li s on pwoteksyon kanmenm. Yes, m sere l. Se avè l m pral konbat Lori. M pral rale l pou m wè si m pap konbat ansanm avèk Lori, pou m wè si m pap tou fini ansanm avèk Lori. Men sa n ap met tonton m okouran wi. Se akoz chèn sa tou ki fè m pa anba tè, Lori t ap gentan fini ansanm avè m. Poud wi yo di w. Se Tara ki zanmi l. Tara gen, ou wè Tara? Tara gen la se yon bon trèt Tara ye. Dam nan te pran m nan lari a. Li konn tout bagay Lori fè. Si w pa zanmi Lori, kòman fè Lori ap vin rele w pou l esplike w men sa l fè, men sa l fè avan, men sa l fè apre? Kòman w ap fè konnen? Pandan m ap di w sa, m pa t fè l konfyans a 100 pou 100 non. Paske lè ke li te vin la, li te mennen m vini an, m te chita la. M wè l ap gade tout anndan kay la. Chak fwa m te sote, m te pi two la, apre sa m di, m p ap di anyen. E koz sa wi, m pa fè l konfyans non. M gen pou m kwaze ansanm avèk Tara, pou m soti pou m al kay Lori. M pral avè w. Nou pral ansanm? Pase fò m wè kòman Lori ap mouri. M ap fin touye Lori, m ap pase pran Tara. Non, ou p ap ka kite l konsa non. Paske si l ka di w tout bagay sa yo, se yon plan yo genyen y ap maniganse, nou p ap ka kite l konsa. M p ap demontre l anyen. M p ap demontre l anyen. M ap rele l, m ap di l m prè. M ap fin pale avè w la. Li te gentan vin kote m nan, m di m pral prepare m, m benyen, m ap tann lè a rive pou m al prepare m, mete lòt rad. Kounye a, lè m fin pale avè w, m pral chanje, m pral mete abiman. Abiman m sou mwen. Ou pa t konsa non, kòmanse gen ti lespri wi. Non, kounye a fò m fini, m ase gran kounye a. M pral mete ti abiman m sou mwen epi m tann manzè vini. M p ap demontre manzè anyen. Men ok. M ap fè l kanpe ansanm avè m. Kanpe pou l fè tout bagay ansanm avè m. Epi kote m fin pase pran Lori epi m tou pase pran l tou. Mwen m prale la, m pral antre nan chanm mwen la, m pral chèche rad pou m met sou mwen tou fò m pran lari a tou. Ebyen ale non, m ap tann ou. Jodi a dènye jou m fin ansanm avèk Lori. Jodi a si m pa touye Lori, m ap touye tèt mwen. Si m pa pran Lori jodi a pou m tchakonnen l mete nan bokit sèl pou m sale Lori pou m manje Lori m ap touye tèt mwen. Chanje m pral chanje m la wi, kounya m tap pale avèk ti sèm nan m di m pral chanje m wi. Chita non, ou pa ka ret kanpe non. Ki nwit ou pote pou mwen la? Ou pa menm tann m chanje m, ou pa tann m rele w. Pandan m sot chanje m lakay la la m ap vini, m kwaze avèk dam nan Lori. M wè l ap gade m a rega a rega, mwen ki pa renmen fason l ap gade m nan m oblije di, sa w gen w ap gade m konsa? Manzè di m konsa. Ou pa tou mache pran Lori? Oh, manzè rale kouto sou mwen. Bagay manzè, mwen menm si m pa gen fòs li te ka tchwe m deyò a. Rale kouto sou mwen di oh, l ap frennen m, l ap tchwe m, l ap sesi, l ap sela, bon, se mwen menm ki koz li pa ka fè, li pa t fè sòl la anyen, li pa fè anyen bagay. Lori rale kouto sou ou. M kwè yo di gwo fanm se bagay la wè yo pa gen fòs vre ou menm ou pi piti pase Lori ou pa rale kouto sa nan men Lori pou fin ansanm avèk Lori M pa vle met men m nan san pou li mwen menm, men sa fè m pa fè l anyen. Men m p ap ba w manti m fè gwo goumen avè l deyò a e moun ki gentan kouri vin separe nou. Manzè menm di yo aswè l ap vin pou ou nan 11 è minwi pou l vin tchwe w. Lori ap vin pou mwen. Wi. Lakay mwen menm. Wi, wi. Quelle bonne chance. Manke mouri wè jan w ap gade m la fwa souf mwen. Konprann? Manke mouri deyò a la. Lori ap vin pou mwen. Tout sa yo, tout sa yo, si m pa t al sove sò la la, m pa t ap ladan yo non. Lori ap vin lakay mwen pita. Èske w ap vin, èske w ap kanpe ansanm avèk mwen oubyen ou p ap vini? Ou m te gentan di w se avè w m kanpe, ou pa menm bezwen mande m sa ankò. Ebyen w ap vin depi bonè lakay mwen. Yeah. Paske jan bagay yo ye a, bagay yo ap mabyal. Si m di w si m pa gen fanm nan fanm mwen, m pa met bara la, li tchwe m deyò a kouto a wi. Sa pa enterese m ankò, se vini Lori a ki enterese m. La Lori tchwe manman m, la Lori tchwe papa m, m pral tchwe Lori la tou. Lori tchwe manman m anndan kay manman m. Lori tchwe papa m anndan kay papa m. M pral tchwe Lori anndan kay manman m anndan kay papa m nan tou. Bagay yo dwòl wi. E si m pa pran Lori, si m pa, si m pa touye Lori m ap touye tèt mwen. Dènye jou pou m fin ansanm avèk Lori, m p ap kite chans sa a rate ankò. Mwen menm se sa m te pase di w, m oblije met pye m deyò. Lè w pri pita, bon, n ap wè pita. M pa menm bezwen rele w. Nou pa menm bezwen rele m, m ap vini. Kiyès ki mare anlè sa a? Milou! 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 Poutèt sa m pa janm ka wè Lori. Piga fè m pèdi nwit pou granmesi, Tara. Ti moun pou fin pati l ap vin la nan minwi oubyen 11 è. Tara, pa fè m pèdi nwit pou granmesi. Ou sèlman k ap pèdi nwit la. Pa tande w bri. Ala Beatrice m tande milou milou la. Ou pa t ap dòmi? Non, li te nan tele. Li te di li t ap dòmi. Milou! M pa bezwen kouto. M pa bezwen kouto pou mwen. Lori. Kote w fin avè l. Ase nou frekan twòp, nou betize avè m twòp. Manzè gaye kò l. Manzè te ka tou mouri, m pa t ap fè tout efò sa yo la non. Jodi a m fin avè l. Milou! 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 Shit! Milou. Milou la. Manzè tonbe men l ap dèyè chèn. Sa w ap jere la Milou, leve! Milou. Lori, Lori, men leve, m pa konn si l mouri, leve fò w leve. Wè sa m ba ou a? Wè sa? Gade l, ou mèt ouvri l pou gade l. Ok. Ou wè sa? Ou gen bifèt? Ou wè sa? Si w ap sòti, ou ka mete l nan kou w. Whatever sa ou ta genyen, ou ka bouyi l, ou bre dlo a. E kisa? Bag la. Jan w wè m ba ou l la, se konsa. Ok? Si ou ta santi w gon malèz. Mochni ta santi l gon malèz, bouyi l, ba l bwè dlo a. A sèl oubyen konsa? Non, pa met sèl ladan l. Bouyi l, ba l bwè dlo a. Ok? Men si w gen kleren tou, ou ka boule yon ti kleren tou. Apre sa, ou fè l fiksyon. Nenpòt kote ou ta santi ou an danje, epi rale l, epi rele ba 500. E sekrè sa, se sèl ou menm ki dwe konnen l. Ok? Ba 500. Milou, m ap mande w eskiz pou tout sa m fè w ki mal, m pa ta sipoze fè w. M tiye manman w, m tiye papa w akoz de gwo kè m, paske m pa t gen ase byen. M mande w anpil eskiz pou tout sa m fè w akoz de anvyez mwen, gwo kè m, paske m pa te gen yon moun pou mete m deyò, pou zye te klè pou te mete m deyò. Se sa fè m te chwazi tout touye tout moun sa yo, paske m te klè mwen te sanble yon gwo egare. Se sa fè m te fè tout bagay sa yo. M ap mande w anpil eskiz Milou pou tout sa m fè w. M ap mande Mochna, Mochni anpil eskiz tou pou tout sa m fè l. M kenbe l nan lari rale zam sou li. Anpil eskiz. Padone m Milou, tanpri, tanpri Milou, padone m. Padone m Milou, tanpri. Anpil eskiz m mande w Milou, m p ap janm fè w mal ankò. M mande w anpil eskiz Milou. M mande w anpil eskiz, m p ap janm fè w bagay ki mal ankò. M mande w anpil eskiz.